Hi guys, mwen se Glaïcha, mwen tounen back nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl ou a, chanèl mwen an, chanèl nou an. Videyo jodi a, mes amours, se yon ti vlog, ok? Ann kòmanse. Si w poko abòne, abòne. Ok guys, jan mwen te di nou an, videyo jodi a se yon ti vlog. Vin gade pou nou wè, mwen pral penyen tèt mwen. Tout sa mwen achte, ok, pou m penyen. Nou wè deja, m achte jèl, m achte kòl, m achte bagay pou m, nou pral mete yon lis ansanm avè m. Ok, kòm nou konnen deja, si nou poko konn sa tou, ale kounya sou Instagram, al abòne avèk Gla Ideal Beauty Store. Ok, si w bezwen penyen, fè zong mwen nan Orlando, Florida, kontakte nou 407 770 41 03. Ann kòmanse. Sa se ti cheve sa, mwen pral mete li. Ok. M te gentan penyen ti kouri a. Malerezman, m kwè nou gen dwa wè videyo ti kouri a nan lòt vlog. Ok, paske m kwè m fè yon lòt vlog pou nou. E pa m kwè non. Guys, m te vle eseye kòl sa, koz m te wè yon videyo sou YouTube ki te di li bon anpil. M te vle eseye li, men m pa t vrèman konn sa m ap fè a. Koz se videyo m te wè sou YouTube, epi tou m al eseye l. Nou pral wè sa k pral gen la. Ok guys, kounye a m pral chèche li, m pral chèche l pou l ka kole. Apre sa pou m ka koupe. Ann swiv avè m guys. M ap mete yon ti mizik pou nou. Ok guys, sa se pou ba l koulè, koz m t achte youn ki koulè po m. Apre sa, mwen flite Got to Be. Kounye a m pral eseye mete perik la, oubyen kòm m te ka di lace la, jan nou tout konn di l la. Ok. M ap koupe li. M gen cheve sa disponib guys. Si nou bezwen li, ekri m, rele m. M genyen li disponib. Ok guys. Kounye a m pral koupe li pou m ka mete li. Ok, m gon lòt ide. M pral pran yon mannken, epi tou m ap koupe l nan tèt mannken an pou pi fasil. Ok, l ap parèt pi fasil, pi easy pou mwen. Pou m koupe li nan tèt mannken an. Pa enkyete nou guys, m gen plizyè, plizyè mannken. Ok, m gen plizyè mannken, paske nou konnen fanm genyen yo. Ok, ti madanm sa figi l redi vrèman, men pa enkyete nou. Li vrèman bèl. Jan l ye la, guys, m ka eseye fè makeup nan figi li, m ka eseye fè tout bagay nan figi li. E poutèt sa fè, mwen renmen li. Nan lòt videyo, nou gen dwa wè se lòt ti madanm nan ki parèt, but sa, se pa m li ye tou. Men li pa gen kote pou mete pye ladan l. Guys, m pa konn sa m ap fè. Pa jije m, ok? Pa jije m, n a va padone m. Ok? Wow. Nou ka wè, gentan kòmanse gen chanjman, m oblije flite yon ti Got to Be pou m wè si li ka kole. Aha, aha, aha. M ap, ay, m ap, kòman yo di sa? M ap fè l sèch. M ap seche li, guys. Nou ka wè kòl nwa mwen te mete a, guys. Li pa bon menm. Li rete tou nwa nan tèt mwen. M prefere blan ke nwa. Ok, nwa vrèman lèd. Nou ka wè Prince te vini, ban m ranje tablèt pou li. Ok, mwen t ap ranje tablèt la, epi tou li ale. Pou sa k fè m renmen timoun mwen yo, yo pa twò sou moun. Kounye a m pral mete bando a devan an, guys. Si nou a. Menm si m ap griyen dan m, guys, nou ka gade videyo m yo, epi tou n ap aprann de 1 a 0, de 0 a 10, pou nou ka aprann kijan pou nou kole perik nou, ok? Kounya, guys, sa se pou m bay tras la koulè, ou pa bezwen nan pase fond de teint oubyen anyen. Sa se pou m kouche ti cheve a ki plim nan, malerezman, li pa t vrèman plim. Ok, m gentan fini, kounya mwen te gentan benyen, m chanje m, epi tou m ap pase ti fasyal mwen nan figi m. Ok, wow. M ap fè ti figi a bèl swa. Ou konn sa m renmen avèk figi m, guys? Pafwa m konn gen ti bouton ladan, men figi m vrèman perfect, ok? Sa m itilize pou figi m vrèman perfect. N ap jwenn li nan lòt vlog, ok, guys? Sa se menm jou a, m ap danse pou nou, guys. M fini, kounya m ap montre nou kijan ti perik la bèl, li byen swa. Si nou bezwen konn met perik, gade videyo m yo, tande. Si nou bezwen konn fè zong, tout bagay, gade yo, ok? N ap konnen. Nou wè ti cheve a fè m byen. M pa renmen dan fons. 2000 years later. Pou tout moun ki pral di kote dan fons yo, m pa renmen l, guys. M pa renmen l. Ok, m t ap danse pou nou. Si w poko abòne, abòne kounya, w ap wè nan yon lòt videyo.